MDC Production vous présente Destin Démoniaque. Nou pral dekouvri ansanm moman feblès yon kretyen. Nou vin lekòl nan men lavi an. Nou pral aprann anpil leson. Ha ti gason, ti gason, byenvini nan lakay gran papa tande, ou pral zanmi ou pral mache mennen lòt moun yo ban mwen tande, manman bò isi yo deja ou mèt leve wi, ou mèt leve. Bon, kòm pastè poko ap rantre, e m gen randevou ak Mirèy, m pral rele pastè pou m di l sa pou m ka pa rankontre ak Mirèy. Fè yon ti chita lòt bò a pou m ka rele pastè pou m di l ke m pral yon kote ak Mirèy. Telefòn nan ap sone. Wi alo cheri. Bon, aktyèlman m sou plas la wi pastè, ou ka vin kote m chouchou, pou n ka fè yon ti pale. W ap vini kounya? M ap tann ou cheri. Baby. Cheri. Kòman w ye cheri? Mwen anfòm wi chouchou. Pou mwen w rele m la? Wi baby, mwen gen randevou avèk Mirèy. Ti pale. Sa n pral diskite la? Sa se bagay fanm a fanm chouchou. Tout bagay pou m di w. Mirèy, ou pral wè l pou fè yon ti pale. Konnen cheri, m pa fin fè Mirèy twòp konfyans. Paske li pèdi nan kalite li genyen yo, on dirè ke li pèdi zèl li te genyen yo. Bon, kòm se yon madan pastè ke w ye, m swete ke se yon konsèy ke w pote pou li. E se kèk fòmasyon espirityèl ke w pral fè pou li. Wi cheri, se sa menm. Se sa menm, paske gen de bagay nou pral pale, epi aprè nou pral pale ti bagay fanm a fanm nou cheri. Alo, kòman w ye la? Ou anfòm? Pa ti nonm yo ye. Hein, sa w regle menm? An wi. Ebyen, na gentan pale paske sa yon moun mwen vin rankontre la. Pou m ka mennen l kay ougan Dyesèl. Ebyen ok. Ebyen ok cheri, ok doudou. Na gentan pale. Ok madam. Mwah. Ok madam cheri. Wi, mwen fè yon ti kanpe la. Oh, tann dat m gen randevou avèk dam nan apa l pa vini. Oh, piga l rive la, li wè l pa wè m l ale non. M pa kwè l ta fè sa. Epi m pa gen nimewo l non pou m ta rele l. Paske sim lan l te genyen an bloke. M pa gen nimewo l. Sa k pase pastè la? Li genlè gen yon presantiman ke m pral yon kote ak Mirèy. Oh oh! Cheri. Hey! Ah, cheri. Sa k pase konsa? Bon, se pa anyen non cheri. Se pa anyen? Non. Ou vrèman lwen wi. Bon, mwen pa lwen non chouchou, ou bò kote m. Prezans ou la pou mwen, mwen t ap panse avèk sa, se pa anyen, dakò? E konbyen tan w ap pran deyò la menm? Bon, nou p ap pran anpil tan non, ou ka ban m yon dezèdtan sèlman. Dezèdtan? Wi. Se pa soti w ap soti a Mirèy? Wi, sòti n ap sòti, men an menm tan nou pral fè yon ti dyalòg. Kote n ap rankontre a? M pa ka konn kote n ap rankontre a? Ah cheri! N ap pale o nivo espirityèlman e answit n ap pale ti pawòl fanm a fanm nou. Gen de bagay ki pase legliz lan, gen de bagay mwen pa renmen, nou pral pale de sa epi pou nou pran yon mezi kont sa. Pou nou pran de sa. Ou pa bezwen pran sa mal non, ou konnen madanm ou renmen w anpil. Ou konnen mwen renmen w anpil tou cheri. Ou kwè nan mwen? Tann dat m rete la. Oh, tann dat m rete bò oh. Kounye a si demwazèl la, lè yon jènjan ap pase la, li t ap file m, li t ap konnen dèyè nèg m ye wi. Tann dat fi a fè m kanpe la a. Hey! Oh oh, gade depi dat la e kounya l ap vini. Pitit la. Madanm chérie doudou. Kòman w ye la menm? Trè byen wi madanm. E pa tann dat m ap tann ou la non. Bon, madanm Mireille chérie, pa fòt mwen non. Se pa fòt mwen chérie. Se mari a ki t ap fè m fè yon ti pale avè l avan n deplase, ou konnen. Ah, pandan w wè m t ap tann ou la pitit. M wè yon ti grenn ki pase la. M pa fin rayi l non. M pa fin rayi l menm. Sa w di m la? Oh, oh, m pa fin rayi l. Oh, oh, m te la pou tout bagay wi. M t ap tann ou epi, ah, m wè yon ti grenn wi. Oh, eben ou pale avè l, ou pran nimewo l? Sèlman yon ti rega? Gade, yon ti rega m ba li. Oh, pitit. Li ban mwen tou wi. Ou tonbe nan ti grenn, piga w ale nèt non. Ah, ou konnen nan lanmou pa gen afè ale nèt pitit. Ou si sa? Ah, depi w rive yon kote w ap kanpe. Waw! Ebyen ok madanm. Men, gade, ou wè nèg sa a? Menm ou menm si w te wè l pitit ou t ap tonbe pou li. Sa w di m la, kote m t ap kite pastè? Kote w t ap kite pastè? W ap di la. Se afè kretyen nou konsa, kretyen nou konsa ki fè n ap soufri konsa wi. Men pa bliye labib di yon sèl mari, yon sèl madanm. Yon sèl mari, yon sèl madanm? Wi. Sa w di la a? Yon sèl mari, yon sèl madanm. Yon sèl mari, yon sèl madanm? Wi. Mwen m pa nan bagay sa a mwen menm. Nan afè yon sèl mari, yon sèl madanm nan, mwen m pa nan istwa sa a mwen menm. Oh, sa w di m la a? On zye m bon mwen, m yon bon ti jèn jan. Gade, pi mal ankò, gade, li kanpe. Waw. Epi m ap gade l. Kounya la gade, m ba l yon rega pandan m anba linèt la. Gade m fè yon ti desann linèt la. Pou ka wè. Pou m wè si sa m wè nan linèt la si se sa. Epi se sa wi. Oh waw! Mezanmi! Ou fè m sezi. Sa vle di yon ti diri E sa fè m pa fin fache, e sa fè m pa fin fache sou ou wi. Sa w di m la, yon ti diri san pay li ye? Yon ti diri san pay. Waw! Yon ti vyann san zo. Woy! Hey! Mete l la madanm. Yon ti vyann san zo pitit. Wi pitit, enben ak ui dan n ap E gade, ou wè aswè a la a, m genlè p ap dòmi non. M ap panse avè l. W ap panse avè l, waw. Ebyen, sa w ap fè? Ebyen, nou prale. Les trois Paternosters, les trois Ave Maria. Hey! Ranje kò, ranje kò, ranje kò. Hey, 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 hey. A monchè, lage sa, lage sa, papa. Oh, oh. Ranje kò, ranje kò, ranje kò. Oh, pitit, dwat w ap fè m mache la, kote w pral avè m la, madam Mireille? Oh, se kay yon grandi sèvi m ap mennen w. Ou wè kote m ap mennen w lan? Hey, pitit, gason pa kouche, fanm pa kanpe. Ou wè nan forè sa w ap gade la, depi w rive ladan l, sa w al chèche a fò w jwenn li. Ou wè kretyen, lè w bezwen pitit, Si w rete la, sou kont Bondye, tann Bondye, tann Bondye, tann Bondye. E vre? Fò w chèche wi. Sa w di a pa manti vre non. An. Ou vle vin jwenn mwen kote m ye a? Oh, m oblije, paske m gon bagay m ap chèche. Ebyen, ann ale. Fon ti bese tèt ou. La ou mwen antre, mwen pa te la ou mwen antre. M ape mande konbyen ougan nouvo ka fè pri an. Sa k pase menm, tout bagay anfòm? Ou konnen. N ap jere bèt nou inivèsite a, n ap frape trè di men. Yo tout bagay anfòm wi, tout bagay trè. Kèt, kisa m gen pou m fè jodi a? O, Samyèl, Samyèl, m gon randevou avèk misye la wi. Kòman m ap fè pou m wè misye la? Misye prèske pa vin legliz la ankò, m gen de mwa la m pa wè prezans misye. Frè Samyèl, frè Samyèl, misye s on nèg toujou ap fè vye sonj pou misye wi. Sa m ta dwe fè la a? An, oke, ban m pase misye yon kout fil. Se trè enpòtan. Ban m bay misye yon kout fil. Ki kote misye ye la a? Oke, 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 oke. Pa gen pwoblèm non frè pa m, pa gen pwoblèm. Fèmen pou mwen menm wè pastè Chris ap rele m. Mon fils, kòman w ye? Ah, nèg anfòm wi. Samuel, sa fè yon bèl bout tan m pa wè prezans ou legliz la, sa k pase? Ou konnen pa rapò de etid mwen, m pa ka kite sa kraze nèt. Ou konnen ak etid mwen, m pa gen tan menm, m pa gen tan menm, pastè. Wi, m konnen fò m jere sa, men ou konnen etid mwen tou, pastè, m pa ka kite l, m pa ka kite l nèt. E pa bliye m bliye legliz la, m pa kite legliz la, pastè. Menm si ou ka pa wè prezans mwen, men m la, m la, pastè, e etid mwen ki pa ban m tan. Ou konnen ke nan dènye tan sa n ap viv la, ènmi an p ap jwe, li toujou ap fè tout sa k posib, jèn ki zele yo, ki gen zèl amè pou Dye, pou detache yo avèk Dye. M konprann Samuel, men de tout lè fason fòk ou chèche aranje w pou w kole bokou plis sou Bondye e sesi pou w vin nan tout aktivite legliz. Se sa k ap pèmèt ke w kanpe. Lòske ou chèche mete kò w aleka de la prezans de Dye oubyen nan sèvis, nan travay yo, kidonk ènmi an jwenn yon pi gwo privilèj pou l fè w dewoute, men lòske ou rete kole sou Bondye ou nan tout aktivite yo, sa vin yon privilèj pou ou menm, a chak fwa ou ta dwe tonbe, a chak fwa ou ta dwe dewoute, mentnan, e ou jwenn yon grenn pawòl ki motive w sou wout la Seigneur. Wi, pastè. Wi, m tande tout sa w di m yo, e m wè ki presantiman w genyen, pastè. M konnen enmi an ap ravaje vre pastè, men m konnen gen yon zye, gen yon zye ki brake sou mwen. Ok Samuel, dimanche si Dieu veut, prezans ou sipoze konte nan asanble a. Wi nap tann ou dimanche si Dieu veut. Anben ok pastè, m pa gen pwoblèm non, map fè tout mwayen posib pou dimanch, pou dimanch pwochen pou prezans mwen legliz la. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mon fils, m te kontan pale avèk ou, paske sa fè yon bèl bout tan m pa wè m pa tande w, men jodi a m santi m rich. Dakò. N ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Ebyen oke, a dimanche si Dieu veut. Ke gras Bondye kouvri w mon fils. Dakò, dakò, dakò. Ok. Bon, m panse dimanch pwochen m ap la. Bon m fè yon rive lakay la m al depoze valiz lan la. Sa w di a pa manti vre non. An, ou vle vin jwenn mwen kote m ye a? Oh, m oblije, paske m gon bagay m ap chèche. Ebyen, ann ale. Ebyen, pa gen pwoblèm. Fon ti bese tèt ou la, ou pa pase la. Dakò cheri.